Bon, nou nan espas yon lekòl la. Mwen ta renmen konnen kisa lekòl sa reprezante. Kisa espas sa vle di pou ou? La, se yon kote istorik, men m poko vle esplike nou, m ap pote mesaj la pou nou aprè. Waw! Li di nou la se yon kote istorik. Donk l ap pote mesaj la pou nou nan yon lòt videyo. E ou menm, kisa w panse de lokal sa, de espas sa? Lokal sa, yo pale m de anpil bagay. Yo pale w de anpil istwa? Yo pale m de anpil istwa. Men ou poko, w ap pale kounye a oubyen sa w ap fè? M ap pale kounye a. E w ap pote istwa a yon lòt lè ou pou yo? Wi, m ap pote l yon lòt lè. Waw, w ap pote yon lòt istwa, w ap eksplike moun yo tout sa k genyen nan espas sa. Wi. Waw, bon bagay. M di nou sa, elèv yo entèlijan. E jodi a se nou k pou chèche elèv yo, pou yo eksplike nou sa k ap pase nan tèt yo. Lè nou di timoun 2000, se pa timoun k ap brase senti yo sou rezo sèlman, yo gen yon pakèt bagay anndan yo ke yo ka pataje. La nan lakou lekòl EFA, donk k ap pote anpil mesaj pou nou. Jodi a, kisa w aprann nan lekòl la? Kisa w aprann nan anglè oubyen fransè, literati? Kisa w aprann menm jodi a? Anglè. Anglè? Yo vide anglè sou ou? W ap vide anglè sou moun yo la. Kisa yo aprann ou menm? Vèb to be, ki vle di vèb èt. Waw! Ha! Di w sa Jamesley! Kenbe kamera a byen, jodi a n ap pale anglè nèt. Li di w vèb to be, yo di l se vèb èt an anglè. Klè! Ou wè la a, jodi a se elèv yo, yo elèv nan klas, men yo se pwofesè nan mikwo WhatsApp elèv. E bon, li sot pale anglè la a wi, donk ou pa sonje anyen tou? Wi, m sonje. Wi. Kisa w ap fè? W ap pale anglè tou? W ap pale, sa w ap fè menm? Espanyòl. W ap pale espanyòl? Ah! Wè, m gen poliglòt avè m la. Yo sot vide anglè sou mwen la, yo pral vide espanyòl sou mwen. Kisa w sonje menm yon pwofesè te di nan klas la? Li te di m vèb sèl se vèb èt. Waw! Jamesley, elèv la di w, wè, elle est super intelligente. E premyè elèv la di nou, yo aprann li vèb to be, ki vle di vèb èt an anglè. Men li menm li di w li menm, m pral pale espanyòl. Yo voy a hablar español, yo no voy a hablar inglés. Es español que yo voy a hablar. Se sa l di m. Li di m vèb èt se ser ke yo di an espanyòl. Antouka mwen m pa t konn sa. M vrèman kontan ke se sa m ap di nou. Fò n bay timoun yo plas yo nan sosyete a. Jodi a, yo gen anpil bagay. Pa montre yo ke se brase pou yo brase senti yo sèlman sou Facebook, sou TikTok, nan WhatsApp. Men yo gen itilite ke yo ka pote pou nou sou rezo yo. Se yo k ap aprann nou jodi a, se yo k ap edike nou jodi a, e m vrèman kontan pou m aprann avèk elèv yo. E kisa inifòm sa a vle di sou ou? Ou renmen inifòm, lè w gen inifòm sou ou? Anpil. Anpil. E ki rèv ou? Kisa w vle aprann? Ou gen gwo rèv? M gen yon gwo rèv. Ou gen gwo rèv? Anpil, m gen gwo rèv. Donk se pou sa w ap etidye anpil? Wi, m ap etidye anpil e m ap kenbe la. W ap kenbe la? Wi. Waw! E ou gen anpil rèv lè w gen inifòm. Kòman w santi w lè w gen inifòm sou ou? Mwen santi m byen. Ou santi w byen anpil? Wi. Ou santi w bèl tifi? Wi. E kisa w ap di avèk tout bèl tifi k ap gade w la k pa gen chans al lekòl? M ap di yo konsa, pou paran yo degaje pou yo voye yo lekòl. Paran yo fè yon efò. Paske ou menm paran w se efò l fè pou l voye w lekòl la. Fè yon efò paran yo pou yo voye yo lekòl. Timoun ki pa gen paran yo, kisa n panse n ka di Leta? Kòmsi otorite k ap gade nou la, kisa otorite yo ka fè pou timoun yo? Kisa n t ap di yo? Paske ou menm ou di ou santi w fyè lè w gen inifòm sou ou. E pa sa w sot di m la? Wi. E sa w di m? Ou fyè, ou santi w bèl tifi? Wi. Donk gen timoun ki vle bèl tifi menm jan avè w, ki ta renmen gen inifòm. Men yo pa gen paran, yo nan lari a. Kisa w ap di Leta? Kisa w ta renmen Leta fè? Pou l ede yo. Pou l ede yo. Pou l ede yo, pou yo ka vin yon moun menm jan avè m nan sosyete. Waw! Pou l ede yo, pou yo ka yon moun menm jan avè l nan sosyete a. Medam, mesye, timoun yo gen anpil bagay yo vle di, men malerezman, nou pa ka fè videyo a pi long ke sa. Nou remèsye yo anpil, anpil. Jodi a, nou fyè ke elèv yo ak inifòm nan lakou lekòl yo. Pandan yo nan klas la, yo elèv, e lè yo sou lakou, yo nan mikwo WhatsApp elèv, yo vin pwofesè. Donk, kijan w rele? Azor Lovelina. Mèsi Lovina. Kòman w rele? Sorel Kalinda. Sorel Kalinda. Mèsi Sorel Kalinda. Donk, Radio Wave plante antèn edikasyon nan lakou lekòl yo e l voye sinyal edikasyon sa a bay tout timoun, bay tout paran, kèlkeswa kote w ap viv nan mond lan. James Lee sou kamera a, Jeff nan mikwo a, check it out.